Men, gade yon tenten, sa misye ap fè la menm? Ou wè sa m ap fè a wi. Ou byen wè l. Ou byen wè sa m ap fè a. Ou gen fè kèk bagay moun, ou sot wè la, ou konsa pa pale la, ou kache pou yo pa wè w. M bon la. Ou kache pou yo pa wè w. A e ti patnè a wi. Ki ti patnè sa? Ti patnè a wi sa. Wè, m pran w la. Bon, mouvman la sa, e mouvman ti visye li ye. Mouvman ti visye, ou t ap. A e ti patnè ki te lage w atè a. Wè, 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 si w pa poze nan bagay sa, pa pran wi menn. Ki fason vakabon sot pase k bagay cheve sa? M ta pran w, Deli m ta pran w. Ki fason vakabon? Deli m ta pran w. Vini m bale w, vini m bale w. La pa gen manti. Sispann ranse non menn, vini m bale w non menn. Se tou ap ranse menn. A ba li. Yo, m ap swiv ou papa. M ap swiv mwen lontan wi. Tout kote m vire w la. Tout kote m vire w la. Sa k pase menm? Poukisa w ap swiv mwen konsa? La wè, jan m tande, sa pa lòt ke yon kòmandan. Ou wè bagay yo? Ebyen se yon kòmandan menm wi l te ye menm. Se yon kòmandan menm. Se yon travay li rele m pou m al gade pou li. Sa e travay la li se mwen k pou fè l. Ou wè l oblije te kanpe la l t ap pale ansanm avè m. Ou menm menm ou vin kouche atè a la w ap siveye. Sa m ap tande a la wi travay. Se yon travay li ye menn, se yon travay. Bon ban m di w yon bagay, si kòmandan te wè w pandan w kouche atè a la, w pa panse l te gen dwa tire w tankou yon ti vòlè menn? Ti vòlè? Sa m tande m t ap di la? Bon, oke. Mwen ap swiv mwen anpil paske chak ti kote w wè m vire w dèyè. Sa e li ki te t avè w la? Ban m di w yon bagay, e pa t avè l t avè m non baz. Lè w wè l te kenbe m nan se di l di m konsa, a, papa pa bliye non. E sa l di m. Lè w wè l te kenbe m nan, li di m konnen w a bliye. E sak fè wè l te kenbe m? Kot sa w pa ka konprann nan la menm? Kot sa w pa ka konprann nan? E pa gen pwoblèm. E m pral di m di matant mwen. Sa w pral di l la? M di matant mwen pou l fè manje pou m ta wè nan travay la. Kot misye m vin dèyè liv mwen nan men l lan la? Kot misye fè la? Bonswa. Bonswa. Kijan w ye la? Mwen byen wi, sa k pase papa? Monchè, on liv m te prete ti gason nan m vin dèyè l la, m pase m pa wè misye, kot misye fè la menm? Kòman w pale konsa? Fon ti chita, fon ti chita epi poze w. Non, fò m pale paske m pa ka prete misye. Fon ti chita, poze w paske m pa konprann jan w ap pale avè m nan la. Non, fò m. Kijan w pale avè m konsa la? Wi. Fò m mande misye. Kiyès ki leve w? Manman m ak papa m ki leve m. Men kounya la m te prete ti gason nou Men chè, apa ou menm ki zanmi Steve lan tout zòrèy ou menm ki nan eta sa a? Wi, anben m konnen zanmi l m ye men m te prete l yon liv, li konnen li konnen yo ban m leson nan liv la fò l ta ban mwen. Bon sa vle di manman w avèk fanmi w pa ba w prensip pou konn kijan pou pale avèk moun? Ah, manman m ak papa m te gentan ban mwen yo anvan sa. Manman m ak papa m te gentan ban mwen. Sa vle di liv mwen m vin dèyè l. Bon ti cheri, ban m di w. Fò mè kalme w wi lè w ap antre. Ou wè lè w ap antre yon kote, lè w antre ou sipoze salye m. Ou di bon, si w vini si w jwenn baryè a fèmen, bon genlè te jwenn li tou ouvè. M te di w bonswa, m te di w bonswa. Jan w te parèt la pitit w ap rele anmwey, anmwey, anmwey kot ti gason. Mwen menm m pa sèvi konsa non mwen menm. E sa k fè mwen menm gen de timoun la m ba yo prensip, lè yo rive yon kote gen yon jan pou yo pale. Non, ou ba yo yon prensip, men manman m ak papa m ban m yon prensip mwen menm kounya. Ki prensip pou yo ba? A, prensip la antre nan lakou moun, olelelelele, san di bon. Non, prensip ou bay pitit ou a, mwen m e pa li manman m ban mwen ak papa m ban mwen, e pa li yo ban mwen. Hehe, a sa ou menm sa ki bon zanmi Steve la, se, monchè, Non, imajine w dat m prete nèg la yon liv, dat m prete Steven Jean Pierre yon liv. Si se te Steven ok, omwen m pa t ap gen pwoblèm, men m prete frè Steven nan yon liv, li pa janm ban mwen l, li tou kenbe l, li pa janm ban mwen l. JP cheri, si w prete JP yon. Ban m di w bagay menn. Kot bagay ou pral di matant ou la menn? Se yon travay kòmandan an ban mwen pou m fè. Men, si matant ou konnen l, talè li pral bezwen konn konbyen kòb m ap touche, ou konprann sa m di w lan. Ou konnen mwen menm, m se yon nèg m pa renmen fanm konn afè m. E, ban m di w yon bagay. Men mwen menm m gen yon 50 mil goud pou m ta ba ou. Men kounye a si w al di l sa, si w al di l sa kounye a, lè m pral touche kòb la, li pral dèyè pou l pran mwatye. Ou ta pito bay fanm li. Fanm. Dayè sa m pral retire pou w e pa pa l ap ye. Kisa m pral bay fanm nan? Bon, ou konnen, bon, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ok. Ou anndan lakay la ansanm avè m, pa vre? Nenpòt sa m ap fè a, e pa fò m jere w? Antouka frè m, sa m tande a la, afè bay. Ou pap kite defo. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, wè, wè, ban m di w bagay, wè nan lavi, ban m di w, wè nan lavi, wè lè e ti jèn w ap, ou ye, w ap leve men, gen de bagay ou pa foure bouch ou. Ban m di w bagay, ou wè sa fè depi lontan w pale de yon sèl bagay, yon sèl bagay. Ban m di w, fò w aprann chanje, papa. Bon Samson. Konnen ti jèn ou ye, men. E de bagay pa frè bouch ou. Sa e verite m ap ba ou, wi. Enben, w ap ban m verite, men verite m ap ba ou. Verite a tou. Li bon pou zèv ou, wi, frè m. Aye, ti jèn ou ye, gen de bagay ou pa sipoze ap pale konsa. E vre. Antouka, sa m tande a, baz. Antoulèka, antoulèka, frè m, m tou pale w. Antouka, m ap di matant mwen sa. Frè m, ou pa bezwen fre bouch ou nan bagay sa pou w al di matant ou anyen, matant ou pa bezwen konn anyen. Se mwen menm, m ap fè travay la, matant ou pa bezwen konnen si m t ap fè travay, oke frè m. Koute sa m di, se pa sa li p ap bon pou ou non frè m. Si m di sa, w ap konnen. Ou pa panse ou ka mouri? M ap di l sa monchè. Ou pa panse ou ka mouri? Bye man. Ou ka mouri baz. N ale frè. M bat kò w. Fò m bat nan wout la ansanm avè w. M al ale m pou kò m. Kòm e vakabon ye m konnen m ap mete yon nèg sou ou. Wè, wè. Non, sa k fè m di sa, se paske Steven ki pi bon zanmi m, men sa k fè m di sa wi. Apre sa, se m pa ka m pa ka gen liv mwen pou m prete nèg la, li pa janm li pa janm li pa janm pote l ban mwen, nan kisa m ap nan kisa m ap etidye mwen? Monchè, JP gen rezon l vre wi, se kounya m wè sa sa JP t ap di m nan. Paske mwen menm tout lè w konn ap antre la, m te toujou konn ap pale avèk timoun yo men JP pa t janm vle, se kounya m wè lè JP di m ki jan de moun ou ye a m pa t janm kwè nan sa JP te konn di m nan. Ki jan de moun ou ye? Monchè, si se konsa pa mwen se manman timoun yo, si w parèt menm ke te JP ki te prete liv lan nan men w, w ap parèt, w ap fin di m bonswa, w ap mande m silvouplè manmi m ka pale avèk JP? Se konsa ou parèt devan pòt kay moun. Epi mwen menm si JP la, M ap voye rele JP pou ou. Non, sa, sa fè. Si JP pa la, m ap di w JP pa la, epi w ap di m men kòman, men kòman, epi mwen m ap di w eben oke m aranje sa pou ou cheri. Non, non, misye te, e pa t kondisyon sa m te gen a misye. E sa k fè m fè sa, e pa t kondisyon sa m te gen avè l. Fò ou gon jan pou w ye lè w ap antre lakay moun. Tande sa m di w la? E lè m di w, si te devan pòt lakay ou tou, kòmsi si w ta pa jwenn manman w chita la, ou gon fason pou w ye wi. Eben oke ti cheri, ou pa bezwen pale anpil tande. Ou pa bezwen pale anpil paske sèn sa yo m pa renmen yo mwen menm. Mwen menm se se malerèz m malerèz men ki fè w wè JP ka al pote liv nan men w. M ap fè JP pote liv lan pou ou paske yo pa la. Depi l vini, m ap fè l mache al pot liv lan pou ou. Ou pa bezwen pale anpil ankò. Tande sa m di w la? E m ap di w mèsi paske w te prete JP liv lan jis pou l te kapab li. Anben oke, anben, anben oke, m pa, m pa rete non, m pa rete m ale. Shit man. Tann dat map tann misye la menm. Yon misyon m bezwen nèg la akonpli pou mwen, nèg la fè yon pakèt tan menm. E m panse misye tap gentan rive la deja menm. Shit. Sak fè mwen menm m renmen sèvi lè map sèvi a lajan nan pòch mwen, li pi bon pou mwen menm paske m pa renmen nèg ap banm blòf menm, ou konprann sa m di w. Nèg la sipoze gentan rive la deja menm. Li ap mache e sa m bezwen li a menm. Fò misye gentan banm sèvis. Yo. Yo, m te byen bezwen w frè m. Gade tenten. Sa k gen menm? Sa k ap pase menm? Mwen poze menm. Yo, wè, epi yo, pa jodi a non menm chita m ap tann ou la menm. Kòmsi zòn nan men nou kontwole zòn nan deja oubyen? A monchè m gen kontwòl deja bro e la m leve nan blòk la. Ou konn sòlda pa ret nan lari twòp pale non menm. Sa k ap fèt menm? Ann poze yo konn chita menm yon ti tan sèlman ba nou pa nou ba avè w. Yo m pa alèz menm, m pa alèz m gon ti pwoblèm menm. E pwoblèm sa menm, m panse kanmenm ou ka ban m yon solisyon ladan l. E sa k fè m bezwen èd ou menm. Bon m pa konnen menn, so depi gen kòb brother, tout bagay byen jere menn. E ou konnen sòl la nan lari m pa ka chita pou moun ap gade menn. Alèz banm di w bagay menn. Yo ou konnen m bezwen èd ou menn. Yo m pa ba w manti menn, m pa alèz menm. Nan kisa, nan kisa ou bezwen èd mwen menm menn? Ou konnen se patnè m ou ye. Depi m mete w sou kou a m konnen kanmenm w ap ban m yon solisyon menn. Yo ou konnen baz m pa ba w manti menn, gon ti malandren bò lakay mwen menn ki tèlman ap domine m menn. Tout fason m vire menn, misye ap siveye m, ap ban m kontwòl menn. Li menm mete m nan kont ansanm avèk yon matant li menn. Yo m pa alèz menn tout sa m fè menn misye kòmsi la pou l toumante m menn. Kòmsi menn, kisa w deside fè a misye menn oubyen fò w di m, fò w mete m klè menn. Monchè sa m deside fè a menn se yon bagay ki trè senp se jis yon misyon ke m bezwen akonpli menn. W ap just fè tèt misye baz. W ap just kwaze misye konsa nan yon lè ki pa pou li menn ou fè tèt misye met. Men lè w di m tankou fè tèt, ou pa pale m de kòb menn. Sòlda fò se, bon sòlda sèvi a kòb tou menn. Ban m di w, m gentan konn sa deja kounye a w pral di m. Konbyen kòb ou pral bezwen menn pou jere sa pou mwen menn paske yow m bezwen alèz menn m bezwen vire nan blòk mwen menn mwen sa m di w la m bezwen alèz menn. Konbyen blòd mwen ye menn? So m konnen w lontan papa. Ban m yon 10,000 dola m jere sa pou ou. Sou plas. 10,000 dola. On fwa. Yow, Wè, m tèlman bezwen misyon an akonpli, man. M tèlman bezwen alèz nan blòk lan, man. Yo, m konn sa m ap fè, man. M ap ba w 5000 toujou, man. Epi, lòt 5000 m pral ba ou a, m ap mete yon 1000 sou li, sa e kòb pou bòlè, pou chip, pou enjoy ou, man. Yo, my friend. Yeah. Pa gen pwoblèm, man. Ou konn se kòmsi dosye cho m jere, man. Yeah. Men pa gen cho, man. Tcheke m, tcheke m nan blòk la, man. Epi men mete m sou kou a, montre m moun epi m ba w sèvis sou kou a. Anben, ok, man. Yo, ban m di w bagay, man. Ou konnen, man, m tèlman te bezwen jwenn ou, man. Menm telefòn mwen m bliye lakay la, m pa mache a telefòn mwen. Ou konprann sa m di w la, man? Bon, si w panse kòmsi bagay chèk k ap jere, man. Ou konprann sa m di w? An montre w kòmsi mwen monte sou mwen, man. Oh, wa, monchè, gen bagay, monchè, gen bagay. Gen bagay k ap fèt, man. Prensip. Gen bagay, papa. Yo, mwen renmen sa, man. Anpil love. Ou konprann sa m di w la, man. Epi, yo, avan tou, man, ban m di w bagay, man. Di mwen, man, kòman w wè zòn anba ye, man? Blòk la, man. Pou mwen, di zòn nan ok, man. Zòn nan ok. Paske m konn zòn anba lavil la pa bon, man. Tout bagay ok nan zòn nan. Frajil, man. Sa k pase, man? Nan zòn nan m vin la, man. Se yon bagay m vin regle, man. Yo, sa w panse, man? Ou ta fè yon de twa jou bò kote m nan, w alèz, ou ka plis gen kontwòl lè a, man, pou te ka fè misyon, man. Paske fò w gen kontwòl misye, paske misye se yon nèg ki renmen frite, man. Men pa chalè, m ap ba w foto, man. Epi imedyatman tou, dosye w fin regle, man. Kòb mwen va vin jwenn mwen. Ba l nan tèt ou, bòs. Pa fè sa, monchè. Pa fè sa. Dayè, depi w wè m mete w sou kou an, man, ou mèt gentan konnen tout afè w konkli, man. Ebyen, ok, man. Se konsa m di w la. Men tcheke m, tande frè. Se misyon gen. Se sa m di w, man. Ebyen, ok, anpil love, man. Yes. Ki sa k nan baryè a la? Baryè ki pwoblèm mwen deja. Antre non moun nan, baryè a pa fèmen non. Ou la madam. Oh oh. Kòman w fè chita dousman konsa? Ah, ou Kòman w ye la? Kòman sòti a ye? Mwen la. Sa k regle menm? Mwen pitit mwen serye. M la m ap panse avèk timoun yo. Chè ban m di w yon bagay. Ou konnen m te toujou ap di w m gon sipriz pou ou. Wè jodi a la m pase pou m ba w sipriz la. Men pou m ba ou l, fò kè w kontan. Pase nan moman jan m wè w atriste a la, m pa ka ba ou sipriz la konsa menm. Jis, e sipriz m vle ba ou a, li sipoze rete la pou l rete kòm yon souvni pou ou, pou kè w toujou kontan. Ou wè sa m ap di w? Ki sipriz ou pral ban m pou fè kè m kontan sa? Sipriz m pral ba w la, ou konnen sipriz, se pa yon bagay ou kapab wè pandan de zye w kale pou m ba ou. Ou konprann sa m di w? M pa ka wè l la, de je m kale a, de je m fèmen pou m wè l. Kanpe m ap ba w sipriz la, ou konprann? Anmwe! Sa Deblozay vin fè lakay mwen la menm? Wè, m toujou ap di w sa. M ap koumen fèmen zye w. Ou mèt ouvè zye w, men sipriz. Oh, e sipriz la sa? E sipriz la sa ke m te sere pou ou. Oh, oh, hey! Mezanmi leve non. Mezanmi. Ou wè, konsidere flè sa a tankou se te prezans mwen ki te bò kote w. Ok. Chak fwa ou gad flè sa a epi panse avè m epi tout bagay ap ok. Mèsi pou flè a. Pa gen pwoblèm. Ok. Mwen menm tou, m kontan dèske m te ka fini avèk ou. Dakò? Eyy kanpe la zanmim. Zanmim silvouplè kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv rès istwa sa paske li bèl anpil li tris anpil pral gen dlo nan zye zanmim prepare mouchwaw pou kapab seche dlo nan zyew gade silvouplè lè ou fin gadel patajel avèk yon zanmiw.